Mèsi. Mèsi. M fè 2 semèn sa m chita lakay la m pa fè anyen la menm menm menm. Kòmanse nwi lakay la. Genlè m pral soti talè la. Bay Dubaï sa bay pwoblèm. Ah ah! Konsa menm? E dekwa m pa bezwen rich. Si m pou m rich, m ap fè moun pase mizè avè lajan m. Oh! E, pa gen moun nan kay la isi? Pa gen, ouvè pòt yo. Oh! Oh oh. Papa. Ota. Mezanmi. Kòman w ye la? Kòman w ye pitit gason? M anfòm wi, kòman w chita non manman. Fre, sa k pase? Fenèt fre konsa. Nou apèn marye. Kòman nèg ye menm? Gade yon maryaj ki te kenbe pitit gason mezanmi. Nou anfòm wi. Si m pa t ba w pitit fi sa ou t ap gen pwoblèm wi. Ah manman, mwen m te anvi marye. Ou pa ta ka fre nan eta sa. M te anvi marye avè l. Kòman nou ye menm? Ebyen nou anfòm. Depi avan yè madanm nan mete m cho pou m mennen nou wè Christie, mennen nou wè Christie, lage wè Christie. Chans pou nou jodi a yo ba nou yon ti konje nan travay la. Men si n ap vin la papa nou te gen dwa di sa, nou manke vin la nou pa jwenn moun. E soti n ta pral soti la wi. Enben m di l sa, m di l fò l te rele w men nou pa gen entènèt. Nou te tèlman anvi wè nou. Pase depi lè nou marye a nou sot la nou pa ko tounen la ankò. Ah, nou pa ka li ta prese vini, pase lin de myèl la, la apèn fini. Ou konprann? Mezanmi! M konn sa, men jèn jan. Men, pa di, pa di fi a gentan ansent non. Non, nou poko nan ansent, ou konnen, n ap fè ti preparasyon toujou. M di madanm nan m fè yon rèv wè Christie ansent. Non, nou poko. Granm maten sa w gentan bezwen pou timoun yo fè timoun. Ki bagay sa? Fò yo jwi, fò yo jwi maryaj yo, ki koze bagay timoun sa w bezwen gran papa. Nou poko nan fè timoun, poze nou toujou, timoun nan la l ap vini. Ou menm lè w rive aswè a pral gwòs ou. Ah papa ou nan fè pitit toujou? M pa nan fè pitit ankò papa, e tan pou Christie fè pitit mwen kounya la epi pou yo tann. Ota kòman, kòman sa ye pa jodi w lakay ou pa al travay? Wi m gen 2 semèn konje, 2 semèn konje m genyen m lakay la pou kont mwen. Pou kont ou kouman kote Christie? L al travay, li apèn fè yon ti travay la. Zanmi! Pou jan nou anvi wè fi sa e poutèt sa nou vin la konsa la jodi a wi. Bon okontrè la, li menm kite mesaj pou mwen la talè a m gad nan telefòn mwen li poko ap vini jodi a non paske gen pwodiksyon yo bezwen li oblije rete ap met lè. E pa sa ankò. Jan ou di m travay difisil nan zòn sa pou fi. Ou konnen. E zanmi, yon zanmi ki refere l travay la, yo te mande yon moun, zanmi an tou voye l nan travay la. Enben, di Bondye mèsi non. Mezanmi m kontan wè nou wi. Mwen kontan wè w tou e pou sa nou la wi. Epi kay la pa gen anyen, kay la pa gen anyen la menm. E pa sa ki pwoblèm nan. Enkyete w pitit gason. Nou pa twò bezwen anyen. Nou kontan se sa li menm. Depi gen lasante. Li renmen bwè ti. Ou konnen, sante a toujou pi enpòtan. Men papa, nou ta konn sa tou wi. M pa bwè chak jou. Bon m di w papa, pito m al pran ti gwòg pou ou. Non, pa enkyete w. Non, kite m fè sa. Jodi a m pa bwè. Madanm mwen konnen, madanm mwen konnen m pa bwè jounen. Bon, kite l non, ou mèt al dèyè l pou li. E jou samdi. Kite m gentan kouri al dèyè l. Manman m konnen w pa bwè bay gazez ou menm. E koka. E ti koka bay. Limonad. Ou konnen sa moun ou bezwen vre wi. Bon m pa bwè gazez pou di m achte ti koka pou li papa. Koka e bay gazez li ye tou wi. M achte ti fwi pou li. Pa mete m nan zen. Fanm sa bwè tout bagay dous. Antouka, bon m di w papa. Si nou bezwen tout kay la e pou nou li ye, nou mèt Tout kay la pou nou, konprann? Si nou bezwen fè ti kouche nou mèt. Ala manman mwen, kote m ye, kote m ye ala, m ka fè, m ka fè 50 an la. Ah, papa, mete w alèz lakay pitit ou ye. Wi. M ap vini. Nèg fre wi papa. Ok, m ap tann ou, fè prese. Dakò. Mezanmi, m byen kontan wè pitit gason. Misye anfòm wi. Pitit fi m nan genlè fè yon bon travay wi. Men menm ki pa edikasyon. Mwen menm ki edike l. Bon. Li vini ankò tou. Bon, m fè yon leve pou m al gade kay la. Kote w prale? Vini ba ou. Kay pitit mwen. Kay la pa kay pitit mwen. Antre, antre kay mwen, tande. zonbi w ap fè sa. Oh, kote w pral avè zam sa, Christy? Hein? Ou pa t la? Non m pa t la, non m t al achte bagay pou manman w avè papa w ki andan, ou pa wè yo andan an? Woy! M touye manman m ak papa m. Kisa?